Sa pou ou. Pase, enjenyè, fò m met ti granmoun sou ou, wi, cheri doudou. Mete bèt, mete bèt sou mwen. Enjenyè, gon modèl frekansite pou kenbe nan lavi, Wi. ou pa ka parese. Non, ou pa ka parese. Gon modèl awogans. Enjenyè, ouvè zòrèy ou si w aprann jeni sivil e pa pawòl mwen ou pa ka kenbe. Kenbe yo si w gen plim pran yo. Louvri l. Enjenyè, gon modèl awogans pou gen nan lavi, li mande travay. Travay. Si se moun k ap ba ou enjenyè, w ap oblije soumi, w ap soubaltèn. Gon pakèt moun ou wè k saj, se parese wi k koz yo saj. Prensip. Ou tande yon entèl respekte madanm ni mantò, parese l parese. Kòm se madanm nan k tenis, e madanm nan k slip, e madanm nan k tou e tou pou li, l oblije mete l dou. Dèfwa madanm nan di, Hey! Ou tande, wi cheri. M gon mari k trè saj, mantò e pa saj, li pa vle al travay, li mete l dous pou l ka, yeah. Parès fè nèg saj wi. Gon ekip nèg lè w tande, oh nèg sa trè afektye, mantò. Yon machin kraze men parese misye parese. L ap pede jwe Nintendo, pou madanm pa kouri dèyè l, l oblije met sajès. On teknik wi nèg yo anplwaye pou yo kase ponyèt malerèz. Hein, nèg la met sajès deyò, son teknik wi patnè m nèg la itilize pou l kase ponyèt malerèz bòdè. Men misye pale pawòl la, men misye pale pawòl la. Enhen, gen nèg ou tande mari l ap di, oh gad jan misye saj. Mantò nèg la on awogan li ye, parese l parese l pa vle al travay, l oblije mete l dou. Ou pa ka awogan pou, ou pa ka awogan pou parese ankò. Li vin parèt vòlè. On ka eskanmòtò ye, se tankou papa m gon mo l konn di, on eskanmòtò ye. Donk, gon modèl frekansite pou kenbe nan lavi, fòk se ou k ap bay tèt ou. Fò travay, fò travay di. Donk, enjenyè, peyi etranje, ou wè kote w rive a la? Èske si w te konnen ou te gen pwojè pou w t al viv aletranje, nan enjenyè w ta prale? Wi ou non? Non, pa gen sa. Enjenyè, e ou k pou di l pou yo tande non? E pa enjenyè w ye? Ou pa, ou diplome ladan l, ou fini nan enjenyè a? M fini m gradye. Ayibobo. A, m ap pale a yon vrè enjenyè. Enben, kounye la m pral pete fyèl ou. Sou paj la. Enjenyè, kounye la, ou ban m rezon cheri doudou lè w t ap tande m ou te, nan ki, nan konbyen ane w te ye lè w t ap tande m? M nan dezyèm ane, m fèk antre nan dezyèm, m fèk antre nan dezyèm ane. Lè sa, m fin panse m son afè, m fache pou sa w di a. Ou twouve ke on ti vakabon k aletranje k ap radote, ki di moun kite inivèsite al aprann metye. Mwen di si m gen, mwen te byen presize enjenyè, se paske w pa t vle tande. Mwen di, si w gen objektif pati, aprann yon metye olye w al nan doktè. Ban m redi l ankò jodi a. Pou m refè yo fache. Gen k pral fache avè m wi nan, si m poko mouri nan 15 an y ap vin di m eskize ankò. Yo p ap konprann. Yo p ap Kite yo, anben ban m refè yo fache non enjenyè. Pa pale, pa pale. Pou yo pa tande sijè a, m ap refè. M pral di w pawòl anvan. M pral di w pawòl anvan pou w pa janm dekouraje. Qui enseigne un ignorant, il devient ton ennemi. Ansenye yon inyoran, l ap devni edmi w. Frè pa m, w al, w ann Ayiti, w al nan medsin, etid la setan. Bi w rezidans ou vin tonbe. Ou tonbe Etazini. Ou pa menm gen aksesibilite pou yo kite w bay yon chyen piki. Ou oblije al rekòmanse ankò apre setan detid. Pandansetan, ou wè si w te aprann kondi kamyon, rive w rive, ou wè diplòm tchòk la w t ap prezante pa w la, yo t ap refè w annik re, ou t ap di bon m te fè tchòk deja, ou p ap pran twòp tan pou w pase egzamen pa tchòk la. Pou w repran lari a pou w ravitaye w. Ou aprann stetisyèn. Wi, wi. Kèlkeswa salon de beauté, kèlkeswa kote l ye nan mond lan, w ap jis adapte w a nouvo. Paske kounye a la gen baby boomer, ou konprann, gen yon seri de lòt non k envante la, ou konprann. Touye w. Se moun k ap fè wè, nèg la ap itilize yon ansanm de estrateji pou l moutre l gen kapasite pou l pase sou moun. Paske nèg la pa ale nan baz pwofesyonèl vre. Yeah, yeah. Lè yon nèg ou fè jeni sivil an Ayiti, m konnen gen anpil moun, si gen enjenyè anba live la ki pral fache. Lè w nan yon peyi tankou Ayiti, yon peyi k ap fè bak, ki an vwa de disparisyon, lè w fè yon te, lè w fè yon jeni sivil sou papye, sou ansanm de teyori, laboratwa, laboratwa nasyonal, kote ke si ke ou pral fè yon. ki se fakilte jeni sivil, li pa gen aksè vre nan laboratwa nasyonal. Ki ansanm de pon nou travay sou li kòm jèn enjenyè k ap fèt ann Ayiti? Ki ansanm de wout ke y ap fè pou travay sou li kòm jèn enjenyè ann Ayiti? I gen yon matyè ki rele, an nou pran beton. Men pou m konnen rezistans beton an, ki se yon beton ame, dèfwa yo fè kou a pou ou, men menm beton an yo pa moutre w kòman l prepare vrèman. Èske vu a tranbleman de tè, kote nou sitiye nou an, e gen de fay, èske yon enjenyè an Ayiti, yo aprann nou ce qu'on appelle parasismik? Ok, lè w fè rezistans dè materyo, gen yon kou ki rele rezistans dè materyo. Lè w fè l, nan ki laboratwa pou w itilize l, pou w eseye l? Pa genyen l. Grenn prezidan ki te oze fè yon bagay, ki se Jovenel, ki te gen yon ansanm de wout ke l t ap fè, ou wè kanal yo. M te pami 3 moun ki te fè pi gwo mwayèn. Yo te pran m pou t ale fè staj nan travay sa. Se prezidan. Ou te gentan travay nan kanal la? Wi, m te gentan nan kanal ki Gran Pre. Gran Pre, ok. Nan ki bò w te fè etid enjenyè w? E Kap Ayisyen, UNAF, Université Anténor Firmin. Ok. Ah, bon elèv wi. Wi. Lè prezidan Jovenel ap travay sou kanal la ki te gen yon ansanm de Kiben, ki te gen yon ansanm de Dominiken ki t ap travay sou kanal la. Lè prezidan Jovenel di l ap pran plizyè jèn pou ki swiv travay la, gen yon ekip nèg nan Nò ki te di non. Sa vle di, lè w gen yon gwoup etidyan vrèman ki pa fè staj, epi ki lang ankò, nan ki lang nou etidye jeni sivil la? An fransè. Ki kote, ki peyi nou pwale? Nou pwale nan peyi ki pale anglè. Ou konprann? Nou vwayaje nan peyi ki pale espanyòl. Nou vwayaje nan peyi ki pale anglè. Nan ki lang nou etidye? Nou menm nou etidye an fransè ann Ayiti. E majorite moun ki etidye an fransè, lè yo rive nan lòt peyi sa yo, yo pa konprann anyen nan anyen. Sa vle di ou gen anviwon 2 oubyen 3 zan pou aprann anglè. E nan kay kote ke w tonbe a, si moun sa yo se sèlman kreyòl yo pale avè w, ou la pou nenpòt 5 an pou pale anglè. Sa vle di kilè ou pwal mete yon metye konsa an pwatik pou travay nan yon peyi ki pale anglè? Ou konprann mwen? Ou konprann mwen? Ou konprann mwen? Frè pa m, ou konn sa k bèl? M pral eksplike w. M pral eksplike w. Non, poko, poko enjenyè. M wè gon demwazèl ki ensiste. Podyab. Pou demwazèl la, l panse se wè n pa wè lekòl s on nesesite pou moun al lekòl. Lè w gen madanm ou gen pitit, ou tonbe nan yon peyi etranje, Si nan peyi w tonbe a, etid ou pa reminere par leta, ou p ap ka etidye. Nesesite a e travay l ap ye, ou p ap ka fè oken etid. Wi, wi. Tande, w ap gen kay pou peye. E w konn sa k bèl nan peyi etranje? Ou pa fasil jwenn moun ki ebèje w a tit gratwi. Si l ebèje w a tit gratwi, li pral repwoche w. Donk, gon modèl frekansite w vle kenbe, fò w peye yon ti chanm kay. O minimòm ou ka jwenn yon ti chanm kay pou peye se 400, 500. Fò w kenbe frekan w. E si se Nouyòk ou ye, sa depan de kote w ye a nan gran vil yo, kay yo pou pi piti y ap pran 700 nan men w, 700, 800. Wi. Ou wè ou gen nesesite e si w kite madanm a pitit an Ayiti, ki etid ou pral gentan fè la a? Okontrè e dòbo pou fè, e doub djòb pou fè wi. Bon ou poko rive Yon zanmi m la Ozetazini. Freo, m ap fè yon eksperyans la avèk yon dam, li pa rann kont si m ap mennen ankèt sou li. M avè l, paske mwen m kirye anraje. M avè l 24 sou 24 nan telefòn. Li sot nan travay sa a. Li al nan lòt travay sa a. Li gen yon restoran, li pase nan restoran an. Pandan l sot nan restoran an, menm nan ti kou de dans li prale, se rad li l tou met nan machin. E moun nan peyi etranje tankou e kòman pèleren wi. Wobo, wobo. Tande, ma, pa wobo, wobo se yon bagay ki statik, ki bagay. Pèleren, ou konn wè pèleren, ou konn sa k pèleren an? Ehe, ehe, lè yo soti nan chanpèt. Soti nan chanpèt sa, w tonbe nan chanpèt sa. Tande, li tou a dra l, l al nan pye sen sa a, jodi a Tigwav, li fin fè tan l ap fè pèleren. Moun nan peyi etranje tankou pèleren yo fonksyone. Anndan machin yo gen kilòt, gen soutyen, gen bwòs dan. Mwen menm mwen di w ak zanmi sa m ap pale avè w lan la, li sot pase nan restoran l, Soti l soti nan restoran an. E nan restoran l lave bouboun li wi. Li chanje kilòt li, pou l annik met on lòt rad sou li, li pral nan kou sesi sela. Bon, lè l sot nan kou l pral gade on pakèt timoun. Dèfwa paran timoun yo konn pa rantre nan lè yo dwe rantre, li dòmi sou kanape a. Bagay kaka nèt wi menn. Bon, dabitid. Pe etranje, pe etranje depi w poko prè pou w soufri. E lèse m di w moun la k ann Ayiti, k gen pou vin nan Biden. Tank ou pi renmen dòmi nan peyi etranje, se tank lan w ap plenyen plis. Depi w renmen somèy, ou renmen dòmi, aranje w pou w soufri. David, Aranje w. Men kou ki pi di a, se lè E ou konn sa k bèl, fanmi pa kenbe moun lakay yo pou lontan. Y ap kòmanse, m te rete yon kote isi, moun yo konn fè manje m vini m jwenn sant kizin nan santi bon, manje a fèt epi yo lave tout asyèt yo pa kite m mwen non. M te rete yon kote, frijidè a pa aksesib pou m manyen kenpòt bagay ladann non, sa e bagay mesye entèl wi. Gon lè m manje yon ti sosis nan yon frijidè, yo fè m refleksyon, e pa de fransè non. David, c'est pas logique de réagir ainsi, il faut demander, alors tu vois, il faut demander. Atis, m santi m ta rale yon, m santi m ta foure men nan gòj mwen, m vomi sosis la atè a bay nèg la, bay moun nan. Pou yon sosis wi atis. Mwen grangou m sot travay. M t ap travay nan Andrino, m sot travay epi m manje yon sosis. Yo fè m refleksyon pou sosis la. Ou konn sa m vin fè pou m achte frekan m? Lè m ap travay m kite kat ble a nan men moun nan. M kite kat ble m nan men moun nan. Li ka fè acha l vle. Paske m ap peye djòl mwen frè m nan. Pou lè m soti oubyen m pa ka moun nan pou l pa di David bi. Ou wè moun isi, yo gon jan yo repwoche w. Ki ka rann ke w swiside tèt ou. E sa k fè, depi moun nan ka ba w sèvis, ou vin plase l nan pozisyon remèt li sèvis la pou w ka kite, pou w ka netwaye non w. Paske lavi a pa fè l sans inik. Pa pede pran nan men moun nan pou w pa ba li. Ou wè le jou ke w ap pran w pa bay, lè moun sa gade w nan je w oblije tè, ou oblije silans. Peyi etranje imilyan. Peyi etranje imilyan. Se sa k fè mwen menm mwen pwofite a di ti jèn yo, pandan nou an Ayiti an, aprann fè mekanik, mekanik inivèsèl pou tout peyi di mond. Elektrisite. Elektrisite, batiman, fè l, pa gen yon kote w ye w p ap fè elektrik. Gen yon pèmi de kondwi s on diplòm li ye nan peyi etranje. Konn kondwi s on diplòm, fè plonbri. Sa yo itil. Ou menm fanm, aprann estetisyèn, aprann fè patisri. W ap jwenn ti kote pou degaje w. Aprann penyen, fè, fè, fè. Ya pa eli m de li estetisyèn nan wi. David. Ou chita la, ou antre, ou antre, ou antre, ou antre nan kay madam Kran, nan diplomasi, nan ANDC. Pou fè kisa? Ou gen pwojè pati, ou pral antre nan ANDC? David, premye bagay ki pral fè w wont lè w rive isi, premye bagay ki pral fè w reflechi a sa w te etidye ann Ayiti, se lè ke ou gen pou al travay a 8 è, moun ki pral.